Sove peyi mwen. Bondye w konnen nou soti lwen. Tande, tande, tande. Sa vizit sa la jodi a? Ok, nòmalman menm sa laprès te fè deplasman an. E n sezi, kòm mwen wè nou pa ka pa pale, fòk nou pale. E se yon komisyon ke Komite Santral SPNH 17 lan, ki se Sendika de la Police Nationale d'Haïti, te mete sou pye, prese prese jodi an, e pou nou te chita avèk minis jistis lan. Malerezman, nou rive la, e minis jistis lan pa prezan. E gen youn nan manm kabinè ministeryèl la ki resevwa nou, e asavwa lenspektè jeneral Thermilus Franzy, donk ki resevwa nou, ki pale avèk nou. Kote ke nou te vini, e nan komisyon sa, nou te gen pou misyon pou nou te debat 4 pwen avèk minis jistis la. Se byen domaj, nou pa jwenn li. E enspektè jeneral la, donk, pale avèk nou e li di nou, nan yon tan ki pa two kout, n ap jwenn posiblite pou nou chita avèk minis lan. Paske nou menm nan komisyon an, ankò nan komite an, nou pa t panse si minis lan pa t nan biwo l. A ki sijè nou te vin pale, nou te vin fè rankont sa la? Nou gen 4 pwen ke nou vin debat avèk minis lan. Vi ke nou pa jwenn avè l pou nou te debat li, donk li pa nesesè pou nou relate pwen sa yo devan laprès. Se enspektè jeneral, nou konnen enspektè jeneral. Se yon enspektè jeneral, donk, lapolis, enspektè jeneral Thermilus, donk ki se responsab kabinè ministeryèl la. Èske youn nan pwen yo se sou manda Yanick la? Nòmalman, nou di 4 pwen. Misye sèten apre nou fin jwenn chans chita avèk minis lan, donk medya ap gen pou devwa, donk nou menm nou gen pou devwa pou nou relate pwen sa yo avèk. E kilè nou konte, kilè nou konte? Nou sèlman ap tann, nou sèlman ap tann repons minis jistis lan pou l di wi, l ap resevwa komisyon an, kòm jodi a n vini l pa t konn si n t ap la. Yon komisyon ki konpoze de mwen menm, polisye Gwo Nèg Abelson, de grad ajan 2, pòtpawòl SPNH, Pierre Jérémie, trezorye SPNH, Adema Célestin, ki se responsab lojistik SPNH, epi Huguens Lamar, ki se manm SPNH, epi Daniel Saint-Marc, ki se manm SPNH. Donk, komisyon an konpoze de 5 moun sa yo. Jiska mentnan, n ap tann repons minis jistis lan. Si se demen li posib pou l chita ak nou prese prese, nou dispoze, nou disponib. Donk, paske 4 pwen sa li enpòtan e pou le bien-être de l'institution ou ankò la PNH, l'SPNH et le pays. Nou pa t gen randevou avè l jodi a? Non, nou pa t gen randevou. Se komite santral SPNH la swit avèk pèsekisyon ke anpil nan manm SPNH la ap sibi e tole k ap fèt. Donk, nou mete yon komisyon sou pye pou nou chita avèk minis lan pou nou wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon ak pwoblèm yo. L ap resevwa nou. E n si e sèten, swit avèk sa e responsab kabinè l la di, e minis la ap resevwa nou e n ap tann repons li. E poukisa komisyon sa, e komisyon sa, mèsi, nou pa p reponn, mèsi, mèsi, e nou pa p reponn, n ap tann, mèsi, n ap tann sèlman repons premye minis lan. Si se demen l ap chita avè nou, nou dispoze. Si se samdi, nou dispoze, epi laprès ap envite. Se pou sa, se kisa w konprann de entèdiksyon depa yo mete kont Yanick lan? Entèdiksyon depa, entèdiksyon depa, kisa nou ka di de sa? Sekirite piblik ke ou genyen, kisa ki alabaz konvokasyon sa? Mèsi Mèt Jean. Je salue la presse écrite télévisée ce matin pour cette conférence de presse. La presse en ligne également. Vous allez bien, cher ami? En forme. Justement, conférence de presse la, nou fè l maten an, se pou nou denonse e cette histoire de Fantom 509. E se de gwoup moun ki ladan l ki fè tèt yo pase pou polisye. An reyalite, nou pa konn kiyès yo ye. Yo gen kagoul nan zye yo, y ap fè vyolans, e nou remake la, avan, sa gen prèske 2 mwa depi yo kraze ministè sa a, yo te kraze finans, yo te atake planifikasyon, yo te atake Menm Direksyon Jeneral Lapolis pa te pale, Enspeksyon Jeneral. Sa genyen tanto 3 semèn, yo refè l ankò. Yo atake ONI, yo te atake ONA, epi Ministè Ekonomi dè Finans. Donk nou twouve se yon bagay ekstrèmeman grav. De moun ki swadizan k ap fè dè zaksyon teworis e ki fè tèt yo pase kòm polisye, alòske nou tout konnen lapolis se yon enstitisyon nob. Un policier est celui qui est à la disposition des citoyens en l'honneur et à la dignité. C'est ça le devoir de la PNH, servir et protéger. Lapolis, nan tout peyi sou latè, se yon enstitisyon ki anti vagabondaj. Lapolis la pou l etenn dife, lapolis pa la pou l ap met dife. Mesye k rele tèt yo Fantom 509 e se kwaze machin nan lari, se mete dife, se tire nan tout sans. E gon sendika k rele SPNH e n ap pwofite mande yo fò yo fè yon demakasyon klè, san ekivòk, si yo p ap sipòte aksyon teworis sa yo. Vandredi dènye, nou rankontre avèk yo, nou fè yon bon rankont, nou te diskite egzakteman sou sa m ap pale w la. E m kwè ke moman an rive, e moman n ap pale a, se le moman pli ke jamè pou yo fè yon demakasyon klè, san ekivòk, san anbigwite, kont lòt antite k fè tèt yo pase kòm polisye jiskaprezan. Se des actions de vagabondage et de terrorisme ke mesye ap fè. Paske si w pretann ou se polisye, ou pa ka ap kraze brize. Kòman w konprann des policiers, swadizan, entre les guillemets, yo di se sa yo ye, y ap reklame pou yo ba yo X ou Y, epi menm ekonomi e dè finans, mesye al kraze. E kiyès ki dwe prepare chèk pou yo? Se ekonomi dè finans. Donk, se yon nonsans. Se de bagay ke moun pa ka konprann. Alò, nou kòmanse travay, nou gen dosye, anpil ladan yo k ap fè dezòd la. Nou poko vle bay laprès yo, men yo la, nou poko vle ba yo, vle ba nou. Ankèt la pral pouswiv, e de peyi ami, nou gen pou nou voye l ba yo tou, n ap fini avèk ankèt yo, ankèt la, pou yo pa kite moun sa yo mete pye lan peyi kote yo ye. E paske m kwè ke tout peyi ap konbat teworis, e aksyon k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk lapolis. E tout moun konnen, peyi a konnen, e ki santiman, ki afektivite ke n gen pou lapolis nasyonal, paske n se moun ki kwè dan lòd, dan la disiplin, nou kwè dan la fòs piblik, sètadi lame, les forces armées d'Haïti, FADH, e lapolis nasyonal d'Ayiti. Donk, m kwè ke tout moun ki anti dezòd, m kwè tout moun ki anti vagabondaj pa ka pa renmen lapolis, pa ka pa renmen lame. Donk m se youn ladan l ki elve, grandi dan lòd e dan la disiplin, ki pa grandi dan la delenkans. Donk, lapolis anti dezòd, li pa la pou dezòd. E sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè lapolis, e se aksyon teworis. E nou enstwi lapolis lan e lajistis pou trake mesye sa yo e k ap anonse, k ap fè bòz sou rezo sosyo ke yo pral fè vyolans. E n ap di yo pinga, halte la! Donk, nou p ap ka pran sa lan men yo ankò. Donk, lapolis gen enstriksyon fòmèl e lajistis pou trake mesye sa kòm de bèt sovaj, paske aksyon teworis sa nou p ap pran l ankò. Nou, ki la kòm minis jistis sekirite piblik, ki reprezante Leta, donk men n ap mande mesye sa yo fè bak. E si yo gen yon revandikasyon kèlkonk, e kòm yo gen yon sendika ki rele SPNH, y al fè l pase pa le byè de SPNH la. Donk yo pa ka pretann pou y ap vandalize tout bagay nan peyi a, pou y ap kraze, pou y ap atake sitwayen sou pretèks ke se polisye yo ye. Donk sa a nou p ap pran l nan men yo ankò. E m kwè ke tout lapolis la tande, e pou yo fè mesye sa yo fè bak, se pa posib, nou pa ka aksepte kontinye pran sa nan men yo ankò. Donk, e a bon antandè, salut. Nou pa t janm di aprè 72 è ke n te bay la, e otomatikman l fini, l ap entèvni. Se pa sa nou te janm di. E de moun ki fè amalgam, e yo pa byen konprann, gen moun se amalgam yo fè, gen lòt ki pa byen konprann. Nou di ke n devan yon dezyèm nòt, nou di n pran, nou espere pa gen bon moun anba ankò. E aprè 72 è a, Leta ap entèveni. Sa vle di n pa bay ki jou, ki dat. Nou pa ka pral fè operasyon pou n al di moun yo men jou n ap vin kote yo, nou pa enbesil. Men bandi yo ap tande. Nou sèlman te adrese avèk de bon moun, nou kwè ke se pa paske yon moun ret lan bidonvil, vle di ke se kriminèl, vle di se mechan li ye pou sa. Se pa sa l vle di. Nou te ba yon posibilite pou moun ki bon moun yo retire kò lan espas la. Pou Leta ka aji kont lè gang, kont lè teworis anba a. E se teworis yo ye. Mentenan, nou lan delè nou kounye a, lè m di lan delè a, vle di ke 72 è n te bay la epuize, Leta lan delè l, Leta ap debake a nenpòt ki moman, menm jan Jezikri di dan la Bib, lè l ap vini, l ap vini kòm on volè dan la nwi, pa gen moun konn ki lè l ap vini. Vwala. Mèsi. E Télé Ginen. Fantom 509 la, pou m onèt avè w, se SPNH la m konn sa l ye, m te rankontre yo, se de moun k ap fè de revandikasyon. Natirèlman, okòmansman, yo te kòmanse nan vyolans, M konplimante aprè sa yo resezi yo, yo pa nan kesyon vyolans ankò. M rankontre yo, paske Leta rekonèt sendika a. Mentenan moun sa yo vin a vizaj dekouvè, m konn nan ki komisarya yo ye, grad yo, e se de moun ki vini klèman idantifye. 509 la, pou mwen menm, se yon gwoup teworis e ki deside atake fondman Leta a pou elimine, detwi peyi a. Ò nou konnen tout peyi pa jwe avèk teworis. E moun sa yo, se aksyon teworis y ap fè, pèsòn moun pa konnen, ou menm kòm jounalis. Donk ou wè ki kesyon ou poze m. Dayè youn nan moun ki ta dwe mye enfòme kiyès ki 509 la, se ta ou menm. Bon, ou pa menm konn sa l ye. Sa vle di kisa? Sa vle di se de moun ki la pou nwi sosyete a, se de moun ki la pou kraze peyi a, e se de moun ki la k ap manipile pa de jan e de detraktè, de bandi, de kriminèl, e pou satisfè pwòp bezwen pèsonèl yo o detriman de peyi a. Byen, 3 dènyè kesyon, wi, de mesye. Sèlman, te gen yon sètèn konplezans, e sa k fè an fè apèl avèk lapolis, e pou yo konnen ke revandikasyon ke yo genyen an, li jis, n ap pale de lapolis nasyonal Dayiti, mwen m dakò avè yo plis ke 200 pou 100. Donk, yon enstitisyon pa kab travay kòm lapolis, yon travay de di labè ke y ap fè, e ki pa menm gen le minimòm pou yo travay. Sa m antann pa minimòm, kesyon de bòt, kesyon de soulye, dòtwa pou yo dòmi, kote pou yo al fè bezwen yo, se de minimòm. E kesyon de katouch, de zam. Sa se revandikasyon ki jis, ki klè, e m pa kwè okenn sitwayen ap gen pwoblèm a sa. Men cette histoire de 509, sa se yon lòt bagay li ye. E n ap pwofite di polisye yo, frè al nan listwa konn sa k pase lan peyi a. E malerezman, lè Fòs Ame Dayiti te demobilize, se paske gen de politisyen ke yo te kite itilize yo a dè fen malonèt e pèsonèl e ki pral mete n kote wè n ye la, ke nou vin gen yon peyi k an lanbo, kote nou ta ka di la structure de la sécurité publique d'Haïti e sote, e Leta vin efondre apati de 1994, apati de disparisyon Fòs Ame Dayiti. Donk, m ta swete yo tire les leçons du passé, pou yo pa kite de moun k ap vin pwomèt yo de fwomaj, lalin, le ciel, an reyalite, se itilize y ap itilize yo a dè fen malonèt e pèsonèl. M ta swete pran ak de sa, al nan listwa konn sa k te pase lè mesye t ap manipile e des petits soldats de la garde présidentielle soulve yo kont les officiers supérieurs, des kòmandan depatman, kolonèl, kapitèn, e majò, e voye gran kach jeneral avèk chemizèt sou kò yo, e on ti tan aprè nou pral wè kòman peyi a pral soufri de sa, e jiska prezan l ap soufri de sa. Èske nou idantifye kiyès ki nan 509? E nou kòmanse idantifye yo, dokiman yo la, donk nou pa vle ba ou yo, nou gen yo la. Nou pa vle ba ou yo, men yo, nou ka montre yo la. Konbyen yo ye anviwon? Ah, donk, yo anpil. Nou poko ap bay yo, donk o moman opòten. Èske pa gen polisye ki E gen sèten ladan yo, gon bann, se de moun ki revoke, ki pa, yo ranvwaye dan lè ran de la PNH. Gen sèten ki ladan yo ke y ap manipile. E, donk, si yo pa stope, e o moman opòten, n ap remèt tout dosye sa yo bay peyi ami Dayiti, e ki de moun k ap fè de aksyon teworis pou yo pa mete pye yo. E n gen pou n pibliye foto yo tou ak tout non yo tou dans des jours à venir. E n gen yo la, e dokiman tout la. Se yo n gen la. Minis, dosye Cité de Dieu a. Le nom et le métier, s'il vous plaît. Daniel Vianney, Radio Boukman. Dosye Cité de Dieu a, minis. Politik Ayiti, se de bagay politik li ye. Ba, imajine w de moun ki swadizan ap fè de revandikasyon pase, epi se dife y ap mete. Èske w konprann sans sa a? Se premye fwa Ayiti ap viv yon sitiyasyon konsa. De moun swadizan ki fè tèt yo pase kòm polisye, si se polisye yo vre, poukisa w ap fè l an kachèt, poukisa vizaj yo pa dekouvè, poukisa w kouvri vizaj yo? Fantom. Sa sa vle di fantom? Se dè zespri, se de moun ki mouri deja. Enben, laissez les morts sevelir les morts. Donk, si se mò w ye, donk w al defann mò. Mò pa ka defann vivan. Donk, ou konprann ke lè w di fantom, se yon espri. Yon espri dyabolik, yon espri satanik, yon espri demonyak, yon espri de vagabondaj. Donk, m pa konprann ke de moun ki vle fè revandikasyon pase, swadizan, ki ou pa konn kèl revandikasyon, epi se vyolans y ap fè. Donk sa vle di ke si se polisye yo vre, e n di nou ensiste sou sa, SPNH la, fò yo fè yon demakasyon klè pou yo di ke yo pa nan vyolans, fòk yo di sa, se pa an kachèt pou yo di sa non, fòk yo di sa, e pou tout moun konnen, moun sa yo se de moun, se de moun k ap fè des aksyon teworis, SPNH la pa ladan l. E m swete Dè mentnan pou SPNH la pran dè pozisyon klè, san ekivòk, pou n tande pozisyon yo, pou n konnen èske y ap sipòte bagay sa anba anba oubyen yo pa lan kesyon de vyolans ke mesye soti pou yo detwi lapolis lan menm jan yo te detwi lè Fòs Ame Dayiti. Donk nou pa ta swete pou lapolis lan pase nan menm sitiyasyon an, paske se wout sa a mesye deside fè ak lapolis lan, nou di non, nou pa ka kite tout fòs piblik anndan peyi an kraze, sinon ak kisa n ap rete? Paske se bandi, se vagabon, se kriminèl, se delenkan k ap vin dirije peyi an, non, nou di non, nou p ap aksepte l. Merci, Monsieur le Ministre. Haïti.